Men ann fè yon ti vwayaj nan lakou a non. Ann fè yon ti vwayaj. E, pa egzanp, nou gade nou wè, e, pa egzanp, genyen 2 logo. Ou t ap pale talè, lapolis e ponpye. Eksplike nou sa, kisa bay. Ok. Logo PNH la, ki make Police Nationale d'Haïti a, se paske nou anba lebèl lapolis. Sa vle di anndan enstitisyon polisyè lan. Logo ki logo ponpye a, se nan komin kote ou sitiye a, ou dwe wè e swa logo meri a ladan l. Se sa k fè w ap wè anndan logo a l make ponpye de Lewogàn. W ap wè nan logo a, w ap wè meri a tou. Foto e bilding meri a, w ap wè l anndan logo a. Lòt siy ou wè yo, w ap wè gen yon siy sante ladan l, w ap wè gen yon siy ki se yon bouch densandi. Erezman nou pa genyen nan Leyogàn, paske si tout fwa ke nou gen yon pwoblèm, ou p ap janm jwenn nan komin nan la, gen yon kote pou nou jwenn yon bouch densandi avèk fasilite pou nou ka pran dlo, pou nou ale, pou nou fè egzekisyon yo. Trè byen. E nou wè nou genyen diferan, gen 2 batiman nan lakou an. Pa egzanp, mwen wè genyen kote nou fè konferans, de bagay konsa. E men toudabò, sa ki kòman defini, sa ki te ba nou yo? E espas sa se yon espas ki te la deja. E lapolis te la aprè tranbleman de tè lan, epi tribinal la te pase la tou. E se nou te genyen biwo nou ki te lòt kote, nan lòt espas. Ebyen, lè nou te sanse se te nan youn ou de ti chanm kay, men nou menm nou te toujou prè pou ke nou te toujou bay sèvis. Arive avèk Manno Lambert ki te majistra alepòk, nou te solisite li sèvis ke ponpye a ap bay avèk kominote a, li te pran li a kè, ebyen se te li menm ki te ba nou otorizasyon pou pèmèt ke nou loje la. Depi lò, se la nou genyen kòm espas e ki se baz ponpye a. Trè byen. E di nou non, kòman nou aranje nou pou ajan yo kapab loje, pou yo dòmi la, lè pa egzanp, m konnen kanmenm gen nèg k ap fè nwit, e nèg la gen dwa fin travay petèt m pa konnen swa a 5 è di maten, avan l al lakay li petèt ka fè yon ti repoze, kòman sa ye? Sa li vrèman kritik. Alò li vrèman kritik paske se pafwa se ansanm de nou e ki konn kontribye pou nou genyen mwayen kabann pou ke nou dòmi. Men konsa tou, konn gen kèk bon samariten tou ki konn fè nou kèk don, fè nou kado kèk ti kabann, kèk ti matla pou ke ajan yo kapab loje lè yo vin fè nay. Paske se yon espas ki dwe travay 24 sur 24, dwe toujou genyen ajan ki disponib anndan baz la ki pou dòmi. Paske nou konn ap fè nay la, a 2 zè di maten yo rele nou, yo di nou gen dife. 2 zè di maten ou oblije kite pou w ale nan entèvansyon an. A 4 è di maten yo konn di nou gen dife. A 4 è di maten nou oblije deplase. Lapolis konn vin chèche nou la a minui, 1 è di maten pou n ale nan ensandi. Donk lè sa nou oblije dwe toujou gen ajan. Men gen anpil bon samariten ki toujou ban nou ti sipò yo pou pèmèt ke nou toujou rete e vivan, rete e debou anndan baz la. Men anpil bagay ki genyen se nou menm ankò ki aranje nou pou nou fè yon seri de kouvèti. Alò mwen wè genyen 2 espas la ki ta sanse an chantye. Kisa k pral gen anndan sa yo? Ok. Espas sa a, yo wè yo an chantye. Se 3 espas. Gen youn ladan l ki se kote y ap prepare pou dòtwa, paske lè ajan yo vini, pafwa se nan biwo yo dòmi oubyen nan gran sal la ki se sal de konferans lan. Kounye a, y ap aranje nou pou nou ranje dòtwa, pou genyen kabann, pou genyen kazye kote pou ajan yo kapab depoze tout afè yo e lè yo vin travay pou yo jwenn yon kote espas pou yo dòmi. W ap jwenn sal ki nan mitan an se lojistik, se la nou mete tout materyèl e nou kapab sèvi lè nou nan kad entèvansyon. E twazyèm espas la se te yon espas kote andikape te ye, ebyen lè andikape te vin kite espas la, li te fème. Majistra te ban nou otorizasyon, majistra Enson Henry te ban nou otorizasyon pou nou louvri l, pou nou kapab fè lòt biwo, pou nou kapab genyen yon baz, yon biwo ki plizoumwen reprezantab nan kèlke jou oubyen nan kèlke tan ankò. Mentnan, nou fè vwayaj nan diferan espas yo, nou wè gen administrasyon, gen tout bagay la. Mentnan, ann fè yon ti vwayaj nan Fokon an. Di nou non, e se vrè ke nou konnen se Manno Lambert ki te fè demach yo, men m pa bezwen rantre nan tout detay sa yo. Di nou, mòd de fonksyonman lè nou gen machin sa nan men nou, e di nou sa ki gen anndan l. Ok. Fougon an, li la se pou ensandi. E pafwa, lè ou deplase, si gen aksidan, fougon an oblije deplase tou. Paske kapab gen yon aksidan ki vin mennen dife. E nan espas la tou, lè w ap fè balizaj la, ou oblije kwaze kamyon sa nan espas la pou entèdi lòt machin sikile sou nan espas kote e aksidan fèt la si lapolis pa gentan sur plas. Men se la a tou, nan kad sèvis ponpye a, nou wè sèvis brigadye a. Lè nou sòti sekouris la la, lè nou sòti e sapè a la, ki se ensandi an, ki la pou ensandi an, e lè nou. An di menm moun nan. Menm moun nan. Donk, ou kapab sòti avèk 3 gwoup moun anndan sèl baz la. Ou gen dwa wè anviwon 10 moun sou fogon an. Men ou mèt konnen chak 10 moun sa yo gen 3 gwoup moun ki ladan l. Sekouris la, li la pou si genyen blese, si genyen aksidan, si genyen moun ki tonbe kadyak. E, eskize, m sonje, e sitou nan kesyon sekouris lan, m sonje te gen yon ensidan nan rara ki te fèt, e kòman rara sa rele? Se te Etwal Miton. Te genyen yon moun ki te blese, e rapidman sapè ponpye yo te pran yo, panse tout bagay. Egzakteman. Sa se sekouris lan. E konsa tou, w ap jwenn lè pou ensandi, w ap jwenn genyen ajan ki tou gen teni de fe, ki la pou entèveni. Paske yon sèl aksidan kapab koz tou lè 3 sa mwen site la yo. Donk lè sa, lè w wè sapè ponpye a nan lari, li konnen l tou sòti avèk tout tip de moun sa yo. E sa k fè anndan ponpye a, gen enfimyè, genyen medsen, genyen sekouris, genyen e sapè ki la spesyalize sou kesyon de fe. E konsa tou genyen ki la kòm brigadye ki prèske travay an komen akò avèk lapolis. Le pli souvan, w ap jwenn se moun sa yo, lè gen yon ensidan, lè lapolis bezwen e ap pral nan yon entèvansyon, yo konn bezwen ranfò, w ap wè ou konn jwenn sapè ponpye yo toujou akonpanye lapolis. Tankou lè rara, w ap wè e pa rapò avèk efektif ki konn pa genyen nan komin nan, w ap jwenn sapè ponpye yo toujou prezan. Paske misyon ponpye a se sa, lè li nan kad kote ki gen foul, se vrèman, se pou sa misyon li ye, li dwe prezan. Trè byen. Diferan kab m wè la yo, sa yo ye? Di nou, mwen wè gen plizyè tiyo, plizyè kab nou gen nan kamyon, sa yo ye? Sa yo se tib, se tiyo ki la pou ensandi. Men gen diferan dimansyon ladan l. Genyen se pou itilize kote ki gen rezèvwa pou rale dlo a, pou mete ponp lan sou li pou refoule fogon an, e genyen tou se tiyo entèvansyon yo ye. Nou ta sipoze genyen tiyo pous, nou ta sipoze tiyo gen pous edmi, men nou genyen plis ke 6 an n ap itilize tiyo 2 pous edmi. Se sa k fè pafwa lè nou al nan yon entèvansyon, genyen e dife, nou wè nou fini rapid. Se dlo a ki sanse gaspiye. Kòman sa? Paske tiyo nou itilize a, li twò gwo, li gaspiye twòp dlo. Deja, nou pa genyen bouch ensandi nan komin nan e nou gaspiye dlo. Kantite travay pou nou te kapab fè, nou vin sanse pa ka fè l pa rapò avèk e tiyo a ki twò gwo. Mentnan, e ki kapasite e fogon an, an tèm de kantite dlo ke l kenbe, konbyen galon, de bagay konsa nou pa nou. Ok. E fogon sa li kenbe 1000 galon dlo. Li kenbe 1000 galon dlo. W al nan yon entèvansyon avèk yon fogon ki genyen 1000 galon dlo e ou pa genyen yon tankè ki pou refoule l lè l fini, ou oblije deplase pou nou ale swa kay Toto Pierre Louis Duffoc te konn ban nou dlo lontan. Depi l poko fème, kèlkeswa lè nou bezwen dlo, nou annik rive san grate tèt, se ouvri ban nou epi ban nou dlo. Se youn nan kote Leyogàn ki toujou prè pou nou se Sigmat.